Enfòmasyon, madam, mesye, popilasyon rive pote boure e yo rive kraze baryè travo piblik la ki twouve l nan Dèlma 33. Alò se jis pou yo kapab chèche refij yo akoz bandi gwoup gang Viv Ansanm yo ki fè yo kouri kite kay yo te genyen. Waw! E fason bandi yo dedouble la, bagay la se chans li ye. Si w gentan pran yon dra ou pran l. Si w te gentan pran yon valiz, chans ou genyen ou pran l. Men gen moun ki pa gentan pran anyen. E lè yo al fè tantativ pou yo ta wè kòman yo ta kapab pran yon bagay, se lanmò yo wè anfas. Bagay la pa dous. Yo oblije lage, pwiske ou konnen lavi miyò pase byen. Wè. Popilasyon an vin twouve l nan yon sitiyasyon ke l pa t menm panse li te kapab twouve l. Alò pou w ap gade, moun nan oblije wouvri yon dra pou l kouche. Pafwa, gen moun ki pa gen dra a, li oblije lage kò l atè. Gen de sitiyasyon ou twouve w, madam, mesye, se bagay. Menm lè ou potko vrèman gen laj pou te granmoun, ou potko gen laj pou te kapab tranble sou baton, men akoz de strès, ou vin twouve w nan yon sitiyasyon kote ou blanchi byen rapid. E vizaj la vin fè w parèt ti granmoun. Madam, mesye, gade sou ekran w lan byen. Gade kòman se tant moun yo oblije ap ouvri. Se yon dra moun yo oblije ouvri mete atè a pou yo kapab kouche. Waw! Bagay la grav. Bagay la konplike. C'est incroyable. E bandi yo pa vle ba popilasyon an tan menm pou l ta kapab respire. Alò se tankou se popilasyon an ki genyen avèk bandi yo. E maten an la, madam, mesye, yon lòt fwa ankò, bandi yo deja atake nan Dèlma 30 e nan plizyè lòt zòn. Waw! Ti rès ki te rete a oblije degaje l pou l lage pye l, paske bagay la parèt konplike. E yè swa, selon enfòmasyon, Arab la avèk plizyè manm nan fanmiy li wè lanmò anfas. E madam mesye nou envite w chita nou pral kapab ba w plis detay e pataje avèk ou lòt enfòmasyon. Si w fenk tonbe sou chanèl la, n ap enfòme w ou sou laktyalite dan lemond. N ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, Si ou poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou pa rate okenn videyo, kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam mesye trè rapid. An nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo paske koze yo anpil. Humm! Jan nou te anonse w sa madam mesye, apwè plizyè jou depi ke bandi gwoup gang Viv Ansanm yo, yo vin twouve yo nan pozisyon kote yo kenbe pèp la nan gòj. Ebyen nou kapab di madam mesye, yo pa vle bay pèp la tan menm pou l ta kapab respire. Nou pa bezwen fòseman al di w men depi kilè sa kòmanse. Paske si n a pral nan site jou, site dat, nou poko ka rive. Ebyen yè, aprè bandi gwoup gang Viv Ansanm yo fin fè popilasyon an kouri kite kay yo, ebyen popilasyon an santi bagay la vrèman konplike pou li, li pa gen lòt refij, li wè se al nan ministè travo piblik pou yo wè kòman la yo ta jwenn refij. Ebyen, yo oblije kraze baryè ministè travo piblik pou pèmèt aske yo kapab penetre anndan an. Jis pou yo kapab jwenn refij yo. E malgre gen nan yo ki te pè, men gen lòt ki di non! Nou dwe degaje nou, kraze l pou nou antre. Anfen, yo rive kraze l, yo rantre anndan an. Ebyen, kote w ap gade yo la, madam, mesye, Bon, kite m lage videyo a jis pou kapab wè. La, ann gade la, wè kote yo twouve yo anndan an, la se anndan ministè travo piblik la. Ou wè moun yo? Wè, gade mezon travo piblik la. Ann fon ti retounen l. Gade byen pou wè. Wè la, moun yo twouve yo atè a. Gen moun ki mete tant, gen moun ki pa gen tant, yo oblije tann yon dra atè a, jis pou yo wè kòman yo ta kapab kouche. Alò, fason w wè moun yo, yo kouche la, alò panse se konsa lè moun nan te lakay li te konn kouche? Byen gade wi madam mesye. Ban m retounen l ankò pou pèmèt aske w kapab byen wè. Gade moun yo anndan an. Gade kòman moun yo, yo ekspoze yo. Èske w wè? Ou wè bagay la? Sa vle di se jan sitiyasyon an prezante a ki pèmèt aske pèp la vin twouve l nan fason sa. Waw! E pou n byen di w, madam mesye, ou wè kote yo twouve yo la, ou poko janm konnen si bandi yo pa pral vin atake la ankò. Sa vle di, lespri moun yo poko kapab poze menm. E se pi vye bagay, madam mesye, lòske lespri w li pa anpè, ou ap manje, ou pa ka gwo. Madam mesye, se pa jwèt ki la non, jan wap gade bagay la. Gen moun ki ka pran bagay la alejè, men moun ki konprann sa kap pase a, yap deja wè sa pa gen jwèt ladanl non. E maten an la madam mesye, ki se 27 fevriye 2025 lan, byen bonè, bandi yo deja atake nan Dèlma 30 e nan plizyè lòt zòn. Ti rès ki te rete a, li vin oblije ap lage. Ou pa ka kanpe. Degaje w, sove lavi w. Men gen anpil moun k ap fè analiz, yo di yo pa konprann bagay la. Ta sanble bandi yo gon misyon. Alò misyon yo se pran tout teritwa yo pou patwon yo k ap finanse yo a kapab vin konnen kisa l dwe fè avèk teritwa sa yo. Dènyèman te gen yon senatè dominiken ki te fè yon deklarasyon apwopo de sa k ap pase nan peyi Dayiti a. E li te menm rive fè konnen sa w wè k ap pase nan peyi Dayiti la, li pa piti. E se pou yon bi byen detèmine. Gen moun ki kapab manke konprann bagay la. E otomatikman, bandi yo atenn objektif yo, w ap wè patwon yo vin fè sa yo te gen pou yo fè a nan peyi a. Yon lòt kote, madam, mesye, selon enfòmasyon, mèkredi pou ouvri jedi 27 fevriye 2025 lan, yon gwoup moun ak zam yo pa rive idantifye debake lakay Arab la nan Dèlma 33, ebyen yo pran papa l, yo pran Arab la, yo pati ansanm avèk yo. Men lè yo rive nan wout, yo lage papa a, yo fè l ale. Men Arab la, yo kontinye ale ansanm avè l. Nou pa vrèman konnen sa k pase madam mesye. Kisa Arab la fè? Oubyen ki priyè li menm li fè? Men chans pou li, yo rive libere l. Madam mesye koze yo pa piti nan peyi a. E se chak jou ka a li menm l ap anpire. Sa vle di abse ap met sou klou. Nou kapab di bagay la vrèman grav. Ou menm ki toujou gen fanmiy ou ki twouve l nan kapital la, toujou mande l pou l kapab itilize anpil pridans. Paske bagay yo pa piti. Madam mesye n ap mande w rete konekte avèk paj la. Nou pral kontinye chèche plis enfòmasyon pou n kapab vin enfòme w. N ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.